Ou janm fè flay sou tab lakay ou? Avan m parèt lakay la frè, m rèd o bò de zewo. Fè m ouvè kouvèp la, fè m jwenn yon bagay non bòs. Yo, lè m fè w flay baz. M soti, m kite pwa sou dife. Sa k pase? Tout espwa m. Lakay mwen gen manje monchè. Ou kite pwa monchè, lakay ou gen manje. Ou kite pwa monchè. M pa konn sa k pase. M tande piti lakay la genlè nan jwe. Misye boule l jete pwa. Woy! Sa w fè misye? M pa konnen monchè, m rive. Tou grangou monchè. Bon, sou tab la. Lè sa m pral fè flay la ye. M gentan met ti dlo m glase. M ap manje, m ap met ti dlo m glase. Flay, anyen menm. Zewo. Epi lè m mande sa k gen, yo di m gwo piti a boule l lopital. T ap touye l atap. M t ap touye l atap. Piti a m kole dan sou li monchè. M boule l t ap gentan kwit. M kole dan sou li monchè. M pa touye l atap. Pou l pa la monchè. Flay, si m ta konn lopital la pral kole dan sou li kote li a. M ta pral chèche l. Bonswa ti mesye. Kote sa soti? Mwen bonswa. Jodi a genlè premye janvye. Mande l ap konnen. Ou gen lwa men. Yon pwoblèm m gen la. Wi. M pa konn si n ap ka ede m. Sa k pase? Telefòn sa m gen la, li gon pwoblèm. Men m fenk sot andeyò. Ou konprann? Andeyò. Andeyò. Wè e men sot andeyò. Genlè kwè e lè w soti. E lè w soti menm? Depi sou lè. Wi, tande non. Ki kote, ki kote, ki vil, ki pwovens menm ou soti? Èske n konn yon kote k rele Kòn yon gran bwa? Woy! Misye sot lwen. Kòn yon gran bwa. Èske se pa kote lè chen ap jape nan mi a pye pou yo jape a? Kote moun yo pa menm kabann nan menm kabann yo pa janm. Misye sot lwen vre. Misye sot lwen vre. Kòn yon. Sa k gen menm? Sa w gen? Sa w ap fè? Monchè, telefòn sa gon pwoblèm la, m te bezwen fè yon bagay ladan l. Sa w te bezwen fè ladan l la? Sa k pase menm? Mesye, m gen fanmi m yo ki aletranje. E yo di m se sou Facebook m ap ka gen kontak ansanm avè yo. Nou konnen m fenk sot nan kòniyon an, donk m pa konn anyen. Ou sot lwen, non, sot lwen vre, ou pa t ap ka konn anyen vre. Wi. Sa w byen fè la, ou byen met Facebook la sou li? Yeah. Sa k pase? Kote? Bay misye gade, bay misye gade. Misye Facebook la chè papa. Anpil kòb, anpil. Paske m sot achte youn pou yon patnè la. Lè sa te ka rete yon 10 yo. Yon 10 yo, wi. Daprè mesaj yo voye mwen la, e 3 k rete wi baz. Li chè wi baz. Sa w ap fè pou misye? Sa n ap fè? N ap achte l pou misye monchè. Ba n 50 dola n achte Facebook la pou misye. Ou te tou mache pa vre? Wi. Eben non. E misye resepsyonis pou li resevwa kòb. Yeah, sa vle di la, yeah, mwen kontab la m ye mwen menm. Voye w anlè la, mèt poze. Al jere w. Li t ap mache piti wè. Wè. Ba ap mache monchè. Oh, tèlman fò nan ba. Achte n ap achte l pou ou la wi baz. Fò nan ba elektwonik anpil. Paske w di nou sot andeyò fè n pa fè l chè wi baz. Sa fè l chè. Ah wi, li gentan prèske fini. Prèske. Branche epi Facebook la. Facebook. Ou nòmal tou wi. Tou nòmal la wi. Men tande non, kòman m ap fè itilize l? Èske nou pa ka poko enskri sou li, nou mete l sou, mete l sou li. Nou mete l sou li pou ou. Nou poko sou li non. Nou poko. Ah, men W ap enskri sou li? Wi, nou t ap tou enskri sou li. Ban m di w, enskripsyon men kòman l ye. W ap bezwen 2 bout foto, yon kopi ak de nesans avèk 500 goud. Si yo tou sou w la, m ap tou enskri w sou plas. Ou tou enskri. Ou nan lekòl Facebook la. Ebyen mesye pa gen pwoblèm. Mwen mwen pou bay li, mwen menm, mwen menm. Kounya la, ou bay kòb la, èske ou gen foto sou telefòn nan, bout foto? Ou gen bout foto sou li? Wi. Èske ou sonje lè w fèt? Wi. W ap byen vin ak nesans lan, tou ban lè w fèt, n ap tou enskri w. Tou enskri w, ou tou nan lekòl Facebook la tou. Ki lè w fèt? Se genlè bliye lè l fèt wi. Non, li la, li la, hein. Li la, hein. Ok, mete 5 jiyè 2003. 2003, timoun ou ye. Genlè manke bliye lè w fèt wi menn. Timoun sot kòn yon vin nan vil. Vin brase, podyab. Kòn nan pa pri la non. Sa w konnen? Li gentan 6 è la. 6 è, wi, 6 è. Sa pa lè pou n fè enskripsyon ankò. Ou gentan bay kòb la n ap enskri. Demen maten kou jou n ap leve n ap enskri. W ap kite telefòn nan. Ou mèt vini w tou enskri. W ap pase jwenn nou la a nan menm lè a. Menm kote a. Ap tann ou la a vin dèyè telefòn nan. Ay lokal nou. Depi w bezwen lokalize nou mèt vin la. Men mesye, èske se yon biwo ki gen la? Èske se sa nou fè menm? Non la, wè la. M te di w sa deja. M di misye resepsyonis mwen. Yeah, e sa n fè bò lari a la. Sa bò lari a la, e sa n fè. Tout aplikasyon vin avèk screen. Tout aplikasyon. Pase la demen se vin nan menm lè w ap jwenn. Wè nan zafè elektwonik yo rele nou mèt la. La bò isi a la. Kote ou wè nou kanpe a la. Tande, èske nou pa t ka tou fè enskripsyon an kounye a la? Non, l p ap ka fèt. E a 4 enskripsyon nou fini paske li gentan 6 è. Demen, demen vini a 8 è di maten. M ap jwenn nou la. W ap jwenn nou la. Bon m tou nan biwo a. Ay biwo nou ye. Ay biwo nou ye. Nan zafè elektwonik yo rele nou mèt la. Vin nou la ou pa ka pa jwenn nou. Bò lari a la. E sa n fè bò lari a la? N ap tann ou. Mèt ale. Pa ranmase bagay met nan bouch ou non. Pa fè sa. Ok. A pa ta al met nèg a. Nèg a, mesye. Nèg yo te ban m randevou la wi. A m pa wè nèg yo. Kèt, sa m ta fè la? Bon, ban m fè yon vire lakay la. Petèt nèg yo ka nan wout. M ap tounen sou yo. Jan n kanpe pou jodi a la papa. Oh, a la poko wè anyen non frè. M poko lave non amo fè kòb. Oh, e mwen menm. Bon kòm jounen an poko fini, nou la n ap swiv. Jounen nou poko demare la non baz. Non, nou poko demare monchè. An apèn parèt la. Swiv n ap swiv bagay yo la. Bay yon Jak Sibe la mesye m pete dèyè. Deja monchè, oh oh, nou menm nou konn soti n pa fè yon bagay. Oh, sa k gen la mesye? Sa k gen la? Wi Jan. Poze. Sa k pase? Poze. M sot vin la talè a, m pa t wè nou. So m te imajine ke nou potko vini, nou te ka nan wout. An kote nou te vini? Kote, men nou wi. E travay la m te ba nou fè pou mwen an, nou dèyè li. Travay sa. Travay? Wi. Travay. Nou menm wi? Wi. Gade figi nou byen, ou konnen nou? Nou bliye mesye. Nou bliye Facebook la m te ba nou achte pou mwen an. Epi m ba nou, m te ba nou, m te di nou pou nou enskri sou Facebook la tou. Èske ou sou Facebook? Wi. Se genlè fou e granmè ak mize pa vin a wòch sou nou la. Fok nou kout wòch wi. Ou te vin a bout foto pou n enskri la? Oh m te peye nou, m te peye, m te ba nou kòb mesye. Mesye, m ba nou 2 kòb. M ba nou premye kòb pou n achte Facebook la pou mwen epi lòt kòb pou n enskri m. E pa nou menm, e pa nou menm. Se genlè twonpe. Gade figi nou byen pou wè. Gade, ou mèt gade, ou mèt gade vizaj nou. Ou mèt rive pi devan, rive pi devan. Bon mesye, la nou te ye jiskaske m t ap pale avè nou. Nou menm ki te la wi. Wi, nou te ban m randevou jodi a pou m vini. Konn gen nèg ki poste pi devan la toujou wi men. Genlè e pa nou menm. Konn gen nèg pi devan wi. E pa nou menm. Fou pwòp wi. Li fèk lage. Se fèk fou. Ou pèdi? Ki bò soti? Pèdi ou pèdi? Se genlè fou yo. Se fèk fou Nou pa blan baz. Nou pa konn fè Facebook baz. Chèche yon kote ou antre tèt ou tande papa. Ou wè nou sanble a mèsenè. Ou konn fè Facebook? Ou blan ye? Ou pa konn Facebook tande papa. Nou anye nou menm. Yo, lage tande papa. Lage. Mwen nèg a te antrave nou la baz. Mwen menm, se andeyò m soti, nèg kò ni yon mye, sa m konn fè a e li pou m fè. Donk mwen menm m pap vin ba okenn nèg bon sou mwen nan Dèlma a la mwen menm. Oh! Djoubi! Gadon kaka. Kòm se malfektè l te ye menn. Hey! Nou pa vin bay nèg kò ni yon manje nou la menm non frè. Sa bon sou nou wi. Se misye genlè li kap bon sou nou wi. An nèg ka sot andeyò menn. Pou nan ta vin bay nèg la manje. Aprè yo, ou gen twò gwo san tande papa. Ou gen eh ton ougan, ou gen twò gwo san. Gade misye. Ou pa konn jwe non menn. Yo, yo, son prank nap fè avèw tande menn. On prank tande menn. Ah ou pa konn jwe monchè. Se gentan. On jwèt nap fè avèw tande menn. Ou pa konn jwèt sa. Yo pa konn jwèt sa. Telefòn mwen tande menn. Pa konn tout bagay tande menn. On jwèt nap fè wi menn. Kòman fè sa? Wap ou sou Facebook la sou. Tout bagay nèt wi menn. E sa, e sa. Sa pou fè nèt. Wi men ou mèt ale. Tout bagay nèt, tout bagay alèz. Ou mèt ale tande. Yeah, tout bagay alèz. Ey, nou ka tcheke w tou. Genlè wap bay pwen? Pwen? Non, m pa fè bagay sa. Ou mèt ale sou jwèt nou tap fè avèw tande. Pa gad dèyè. Tout bagay alèz. Tout bagay alèz ou frèm. Alèz ou. Yeah. Nou. Gadon kaka mesye, misye bon sou nou. Epa misye malfektè l te ye menn. Si m konnen nèg la vin kote nou an nou. Fò n fè tout bagay menn. Si m konnen papa m, lè nèg la vin kote nou an menn, nou pa nan tout bagay sa non menn. Nèg la pa tap bon sou nou non.